Bonswa, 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 e bonswa tout moun sou chanèl la. E m pap janm sispann di nou mèsi paske nou toujou abone, fè zanmi nou abone, gade videyo m yo. Jodi a m pote yon bèl ti videyo pou nou e m te fè youn deja, yon videyo kote ke m t ap pale de kòman ou kapab pran pwa, kòman ou kapab gwosi apati de yon ti resèt byen senp. La se le kontrè ke n ap bay pou moun ki santi yo twò gwo. E m ap bay ti resèt sa, l ap trè fasil, trè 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 fasil pou fèt. Pou nou fè resèt sa, e se de bagay trè senp, n ap bezwen sitwon, w ap bezwen glas, w ap bezwen sik. Ou wè jan l fasil? Sitwon, glas, sik. Mentnan, pou kòmanse, ou konnen règ dijèn nan, fòk ou byen lave men w, sitou avèk maladi kowona. Fòk ou byen lave men w, menm lè pa t gen maladi a, fòk ou toujou byen lave men w, paske men w pral patisipe anpil nan videyo a. Mentnan, men sitwon yo, ou gen sitwon, w ap lave sitwon. Fòk ou byen lave sitwon yo, paske sitwon sa, l ap fè pati de resèt la pou jiskaske w fin bwè l. Donk, byen lave l avèk dlo e pou li byen pwòp. Li pa enpòtan pou seche l avèk twal oubyen avèk, m pa konnen, avèk napkin. Kite l konsa avèk tout dlo a, dizon tout ti dlo k ap degoute ladan l. Ok, kounye la ou kòmanse ap koupe sitwon an. Fòk ou gen yon kouto ki byen file. Sa se youn nan eleman w ap bezwen tou, yon kouto, men yon kouto ki byen file. Atansyon dwèt nou pou n pa koupe dwèt nou, paske nou konnen ke aksidan sa rive souvan. Pran san nou, koupe sitwon yo, eseye koupe l a par egal, l ap trè bon. Kounye la, w ap eseye prije sitwon, w ap fè yon ji sitwon, w ap prije sitwon an. Mwen menm, mwen itilize men, m pa itilize pès sitwon, paske m twouve ke pès sitwon an, l ap retire tout zès sitwon an, l ap melanje ladan l. Alòske lè m itilize men, zès sitwon an, gen yon seri de ti ji ki rete nan po sitwon an, ke nou pral wè sa pi devan, lòske ou mete l nan resèt sa, nan ji sitwon sa, ofiramezi w ap bwè l, ou gen dwa kraze sitwon an anba dan w, sa ka pèmèt ke ti ji ki rete oubyen ti zès ki rete nan po sitwon an, w ap kapab amize w avè l, e l ap kapab yon ti rezèv de, e l ap kapab sèvi tankou yon ti rezèv de zès sitwon an ki gen dwa vin melanje, e ki dwa vin sòti anndan sitwon an pou vin melanje nan ji a, paske se yon ji ke ou dwa fè tout yon jounen ap bwè l, oubyen 2 jou menm si w gen frijidè pou byen konsève. M pa konn ki jan de sitwon ap jwenn, men mwen menm sitwon ke m jwenn yo, po yo pa di, donk avèk men m, mwen retire maksimòm de ji ki ladan l. Ou ka itilize yon kiyè tankou jan m fè l la pou kapab yon ti jan dekrase tout anndan sitwon an. Ou pa byen pè, ap toujou gen ti rès ti ji sitwon, e sa k fè m di w ke w ap toujou kenbe po sitwon an anndan kòktèl sa a. M pa ka di nou konbyen sitwon, konbyen grenn sitwon egzakteman pou nou pran, paske sa pral depann de ki gwosè sitwon yo, nonb de ji ke yo gen ladan l, e sa pral depann tou pou konbyen moun w ap fè l, sa pral depann de pou konbyen jou ou vle l rete konsève. E èske w kapab mete esans ladan l? E sa pral depann de gou. Mwen menm m pa mete esans, m kite gou a savè sitwon an orijinal san ke m pa mete melanj anyen ladan l. Ok, kounye la ou fini prije sitwon an, mete yon kantite dlo ladan l. Kantite dlo a l pral depann de ki kantite ou vle fè, ki kantite sik ke w genyen e ki kantite sitwon ke w genyen. Apre sa, ou ajoute sik ladan l. Pa met twòp sik, fòk li pi si ke pi sikre. Ou brase l. Mwen menm, mwen itilize yon lòt teknik pou m brase l. M brase l avèk kiyè a, se vre. Men, kòm se yon resipyan ke m pran, tankou se yon bòl, epi m kouvri l, m pral souke l. Ou wè li, ou kenbe l, epi ou souke l byen souke pou melanj lan byen fèt. Mentnan, ou pral rive nan pati pou mete glas la. Mwen menm, mwen itilize yon mayo, men ou gen dwa itilize yon twal ki pwòp, yon napon, eksetera. Mentnan, mwen pran mayo a, se pou montre w ke ou pa bezwen anpil bagay, depi se yon tisi sèlman ke li ye, ou gen dwa itilize l. Mentnan, an se ki a travè frape a, gen moun ki konn pran l e glas la l mare nan yon tisi, nan yon napon, epi ki frape l atè oubyen frape l nan mi. Ou ka itilize yon manch pilon, m pa di ou ka itilize yon blòk oubyen yon wòch, bon, sa pral depann. Lesansyèl depi ou ka frape glas la pou li kraze, se byen. Li enpòtan pou w met anpil glas ladan l, lè sa l ap trè amizan pou ou. O final, tout bagay yo melanje ansanm epi ou souke yo, ou souke yo, ou souke yo pou sik la ki rete anba l la ki potko fin fonn nan pou l kapab fonn. Men se ofiramezi ke sik la ap fonn, li pap fonn d'un coup. Vwala, sa se te ti resèt la, li trè amizan, dayè ou wè imaj yo trè bèl. Ou gen dwa bwè l toutan, ou gen dwa bwè l pou rafrechi w pandan tout yon jounen. E li pa konseye pou bwè l chak jou. Dizon pou fè l chak jou, du lundi au lundi, non, li pa konseye konsa. Ou kapab fè l, ou mete l nan frijidè pou l byen konsève. E m konseye w bwè l chak 2 jou. L ap trè bon, li trè rafrechisan, sitou nan peryòd ki gen anpil chalè. Avan n ale, n ap prezante w liv sa k rele Piman Bouk, li an vant sou Amazon. N ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou w kapab ale achte l. Se yon liv trè enteresan, li gen anviwon 150 paj. E tout paj sa yo plen avèk de foto ni atistik, de foto se ayisyèn ki ladan yo. E anplis ke l gen anviwon yon ventèn de pwezi an kreyòl, de pwezi ewotik. Se yon dyalòg antre de kò, yon kò fi avèk yon kò gason k ap pale, e ke y ap pale de anvi yo, de rèv yo, de sa yo anvi fè, de pawòl piman bouk jan nou di an, men ki se de pawòl santimantal, ewotik ki anndan pwezi sa yo. M garanti w a 100 pou 100 ke w ap satisfè de liv sa. Dayè se yon gwo liv ke li ye, li tankou yon gwo bout albòm foto, li lou anpil. Atansyon, liv la pa gen betiz ladan l. Se de mo, se de tèm ansyen kreyòl, de tèm ki lou ki ekri nan yon ansyen kreyòl ke w ap ka konprann, men ki yon ti jan raple nou kòman moun te konn koze lontan. Foto yo gen anpil ladan yo ki ni oubyen a mwatye ni, men ki trè atistik. Anpil nan foto sa yo fèt avèk piman, e se youn nan rezon ki fè n rele liv la Piman Bouk. Sa se premyè vèsyon an, n ap travay sou lòt vèsyon toujou pou n mete deyò. Nou te kontan ke w te gad ti videyo sa, nou espere ke pandan w ap gade l la oubyen imedyatman ou fin gade l w ap fè l, paske li trè amizan, li trè rafrechisan e li trè bon nan bouch, sitou lòske li gen ti gou si an ladan l. Pa bliye, gon bann lòt bagay ke w kapab fè ankò pou w megri, sa se youn nan resèt yo.